Ayisyen evolye, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Deja nou remèsye tout sipòtè nou yo ki te gade e pataje videyo nou sou rezo sosyo yo. N ap envite w vizite sit entènèt nou an ki se www.lanbimawonayisyen.org, kote ou kapab aprann de filozofi òganizasyon an, kote nou menm, jèn ayisyen, nou te deside pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kontribye nan evantyèl evolisyon sosyo-ekonomik nan peyi lakay nou. Jodi a, se yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 50 a 80 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou envite w si potko fè sa pou w gade rezon nimewo 1 nan 49 sou rezo sosyo nou yo. Kontinye pataje yo avèk zanmi w avèk fanmi w pou yo kapab aprann kòman nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen nou vle reflete chanjman ke nou menm nou ta renmen wè nan sosyete nou an. Rezon nimewo 50 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la se ke nou vle bati defans kolektiv nou. Nou vle demontre mond lan aksyon nou vo plis ke pawòl nou. Nou vle viv pami plis moun ki sanble avèk nou. Ayiti bezwen nou plis pase peyi etranje yo. Pa jete chodyè ize pou chodyè nèf. Granmesi chyen se kout baton nan peyi blan yo. Nasyonalite etranje ou genyen an pa itil peyi nou an anyen. Ayiti se peyi nou. Se mèt kòk veye kò. Pou nou kapab defann yon bagay ki pou nou. Pou nou kapab parye sou potansyèl nou genyen nan sosyete a. Rezon nimewo 60 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la sèke pa gen rekonpans san soufrans. Avni peyi nou depann de kapasite nou pou n kolabore. Travay latè se yon devwa sivik. Si nou pa plante, nou p ap rekòlte. Se sitwayen ki fè peyi, se pa majisyen. Nou vle fè pati de ranfòse prensip de baz sosyete a. Nou p ap kite move mès nou yo defini nou. Pou nou kapab onore memwa zansèt nou yo. Pou nou kapab reyaprann valorize kilti nou. Idantite ayisyèn nan se paspò nou pou paradi. Menas etranje yo pi fatal pase menas domestik yo. Rezon nimewo 71 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, sè ke apre tan kolonyal e tan esklavaj, blan yo pa t vann ni zouti yo, ni metye yo. Pou nou ka sispann achte demokrasi nan fo mamit. Peyi blan yo se bèl flè san zodè. Sante mantal nou pa garanti nan sosyete blan yo. Si nou vle 2054, fòk nou prepare 2024. Nou pa vle 22zyèm syèk la kòmanse san nou menm. Imilite nou ak bòn volonte nou sifi pou nou kreye yon sosyete de bòn kalite. Si nou te libere Ispanyola, nou kapab libere Ayiti. Se zansèt nou yo pou nou, pa gen moun ki ka kont nou. Pou nou fini a prèch la jodi a, frèzesè, Lanbi Mawon Ayisyen ap envite w ouvri konstitisyon an avè nou nan Som 116 vèsè 7, n ap ba w kèlke segond pou w kapab jwenn li. Rezon nimewo 80 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, Lanbi Mawon Ayisyen ap envite w ouvri konstitisyon an avè nou nan Som 116 vèsè 7, pèmèt mwen li l pou ou vèsyon kreyòl la ki di, Mwen mèt rete ak kè poze paske Ayiti te bon pou mwen. Ban m raple w ankò, rezon nimewo 80 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ki se Som 116 vèsè 7, vèsyon kreyòl la, pèmèt mwen li l pou ou ankò, ki di, Mwen mèt rete ak kè poze paske Ayiti te bon pou mwen. Se te yon plezi pou nou pote pou ou jodi a rezon nimewo 50 a 80 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou envite w vizite sit entènèt nou an ki se www.lanbimawonayisyen.org kote w kapab aprann plis de filozofi òganizasyon an. Nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la, Lanbi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la. Tchaw tchaw!